mal! Sa fè mal! Sa fè mal! Yo pa ka defann nou, y ap defann enterè pèsonèl yo. Nou ap chache lavi miyò. E tandiske si w jwenn djòb nan peyi Dayiti, pa yo fè masisi avè nou, pa yo koupe nou pou jwenn djòb nan peyi a. Qu'est-ce que ça veut dire? Monchè, mwen menm ki sòti Chili la, m ale Meksik, se avyon m te pran m al Meksik. M te achte biyè, m ale Meksik pou m te ka travèse Etazini. Ok? Men, alarive, m rive yon moman, kounye a la, lè y al fèmen nou, yo di nou prale Florida avè nou. Nou konnen se Florida, poutan se Ayiti yo vin avè nou. Monchè, sa m ap di ankò, gon seri de Ayisyen ki Ayiti ki pa konprann anyen. Lè yon moun ap chèche yon lavi miyò, yo menm yo la pou yo devye nou. Gen anpil Ayisyen ki Ayiti la ki kontan dèske yo pran nou, yo voye nou Ayiti, ki vle di nou p ap janm ka tounen Chili ankò. Men se pa sa vre. Konprann? Nou rive Chili, Chili ba nou papye. Blan ameriken voye nou Ayiti, men mwen tounen Chili ankò. Trè byen. E, men èske w kapab ban nou yon entansyon, pa egzanp, poukisa yon moun ta an Ayiti pou l ta kontan ke yo voye yon konpatriyòt pa l tounen Ayiti? Monchè, ban m di w byen, majorite Ayisyen, menm pwòp fanmi w ki Ayiti, yo pa ta renmen w pwogrese. Konprann sa m di w, yo vin egri. Se egri yo egri. Si yo pa t egri, monchè, yo t ap ankouraje w dèske w vini, yo ta renmen w, yo ta di w ke, monchè, bat pou wè si w te ka tounen ankò. Se pa rete yo ta dakò pou w rete nan peyi a pou w pa janm vwayaje ankò. Se egri yo egri. Ou menm ki deja retounen Chili, ki mesaj ou genyen pou moun ki te gentan achte tikè ki vle ale Meksik al fè yon menm eksperyans ansanm avè w? Monchè, sa m te ka di moun yo, sa k achte biyè pou y al Meksik lan, m te ka di yo, depi yo rive Meksik, fè yon ti tan Meksik pou yo balanse pou wè kijan bagay la ye. Si yo ka pot tèt yo ale, y a pot tèt yo ale, si yo pa kab, y a retounen Chili kote yo te ye a, si yo gen papye. Kisa w pwomèt tèt ou kounye a avèk nouvèl depa sa a ou pral fè anndan peyi Chili? Monchè, mwen vin la a baz, m gen rezidans, mwen vin la pou m travay, pou m antre pitit mwen isi. Nou vle poze w kèlke kesyon bon patwon, m pa konn si sa ap deranje w. Trè byen. Mèsi pou zanmi an. M pa konnen si genyen kèk jounalis ki ap plase kèk lòt kesyon. Bon bagay, kòman nèg yo anfòm? Monchè n anfòm. M salye w trè fò man. Èske w fè pati moun ke yo depòte yo? Yes. Ya. Mwen sou Facebook a mayo jaune nan, se mwen. Ah ok, ya. Èske donk, kote la? Ya. Èske w te gon so de sòti? Alèz. Ou te pase pa avyon, nòmalman w ale. Yeah. Men yo depòte w, ou jwenn chans ou tounen. Alèz. One love man. M achte biyè. On ajans rele m achte. Big Master, zanmi jan n ap swiv lan se ke konfrè Zanmi, gen enfòmasyon ki ta fè konprann ke gen moun ki anndan ki te sòti Chili ilegal. Ok, men moun sa yo anndan la, PDI pa vle kite yo sòti. Bon, m pa ka ba w okenn ide de sa. Paske mwen m te gen sou sòti. Ou konprann? M gen sou sòti, mwen m achte biyè, mwen tounen la ankò. Yeah, m gen sou sòti. Sòti legal. Donk li prale. Se sa yo pral eseye pwouve nou la. Ok. Mwen rive Meksik 12 septanm. Ok. Yes. Mèsi anpil frè. Yeah. Mèsi man. Pa gen pwoblèm. Mèsi freo.